Dènyè kesyon, e m gen, m tande, ou tande tou genyen e chèf gang yo, bon, nou konnen, gen chèf gang tout kote, gen nan paleman, gen nan palè, gen yon chèf gang nan palman ki ap pran pòz ap lanse dyalòg. Èske, kòman nou wè bagay sa a? E èske se dyalòg yo pral fè a G9, a PHTK, pou kontinye kidnaping? PL, depi lè Joseph Lambert al pran ti rès la, se al pran tèt ti rès la. Alò m di ti rès la, m pa wè ti rès kisa. Ti rès kò gang, kidnapè, e ki anba bò lanmè a. Alò ti rès ki rete a, ti rès kò gang nan ki bò la, ki bò lanmè a, nou menm, nou pa pran Lanbè o serye. M pa kwè l vo yon bagay avèk sa l pran pòz l ap dirije la a. Lè fini ankò, pou sa Lanbè fè peyi a, ou bliye lajan 8 milyon de goud. Non, e Shelson Sanon, e Shelson Sanon ki nan prizon depi 13 lane. Wi, Shelson Sanon. Bon, donk ou sonje tout bagay sa yo. Donk nou menm atravè sendika yo, nou pa pran misye o serye. E dabò pa gen. Misye pa gen anyen l ka fè la pou lave l devan de sa l fè pèp ayisyen an. Donk nou menm nou pa ba l valè, E dayè, e dayè, pase m pase sou li. E dayè, menm moun nan palman, m wè Patrice Dumont gentan di l rejete. Patrice Dumont di l rejete. Mwen menm, PL, nan non pèsonèl mwen, m ap mande avèk kiyès nou pral nan dyalòg la? Avèk kiyès? Paske nou pa nan dyalòg avèk kikseswa moun la. Se depa Jovenel Moïse n ap mande le 7 fevriye. Dabò, èske w li nòt CNOA fè soti a? Mwen li li, wi. Ou wè li? Dabò, la CNOA demande le départ de Jovenel Moïse, pas comme un président élu, comme un inculpé. Ok, ki eli nan, ki vòlè yon eleksyon, ki pase nan yon eleksyon trike, avèk konplisite Core Group, avèk konplisite enperyalis la. Ok, donk pou al kontinye fè manèv pou vòlè resous natirèl avèk richès peyi a, pou kontinye gade pèp ayisyen nan fatra, nan labou, nan kras, nan mizè, ok, nan salè tibèkiloz. Donk sa e sa k ap regle la, e sa k fè ou wè Jovenel Moïse ki fè wè Core Group te òganize l pou l bay. Fò nou nonmen non Core Group kiyès ki fè pati l. Se anbasad Espay, anbasad Etazini, anbasad Kanada, anbasad Brezil, avèk Loni, avèk OEA. Ok, se moun sa yo, se bann peyi oligachi sa yo k ap eksplwate, ki kenbe pèp ayisyen an nan mizè. E finalman yo okipe peyi a, e yo bezwen restavèk, yo bezwen tchoul menm jan ak Jovenel Moïse, avèk Martelly, avèk Privert, avèk Préval pou kontinye vin ap dirije peyi a pou yo vòlè. Mèsi bokou. Mèsi bokou. M pa konn si w gon dènye bagay koute m. Mèsi PL e m kontinye. Dènye mesaj m ap lanse, PL. E grèv la se grèv pèp ayisyen an. Mwen mande pèp ayisyen an kontinye chita lakay nou. Paske si w pran lari a, ou sanble avèk yon kidnapè. Sa vle di w apiye kidnaping nan peyi a. Ou aksepte pilonnen konstitisyon anba pye. Sa vle di w akonpanye Jovenel Moïse nan tout krim l ap fè nan peyi a. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi anpil. Bon, se te yon bilan ke nou t ap gade, paske jodi a se yon emisyon espesyal. Se lari a k ap pale, se popilasyon an k ap pale. E kote yo ye, e se sa, se emisyon espesyal pou di nou kòman lari a ye, kòman yo menm yo konprann, e plizyè lòt bagay e k ap dewoule nan kesyon politik la. Donk se konsa e sitiyasyon an ye, paske nou konnen e pèp la, peyi a an mòd de lòk, peyi a an mòd de lòk, e pèp la mobilize depi yè, depi avan, depi lontan, nou wè menm dimanch yè a, kòman jounen a te ye, e kòman bagay yo te ye nan jounen yè la. Donk, se sa, paske pèp la, li menm, li mobilize, e li tout kote, e nou wè kòman pèp la mobilize nan lari a, wi, nou pral jwenn, wi, alo, ou an dirèk, Civil Moto, kòman sa ye? Kanmarad Peyèl, m ap pwofite pou m salye tout zanmi oditè ak oditris k ap koute 90.9, Radyo Timoun, Radyo Edikasyon an. E n ap pwofite pou nou salye w kanmarad Peyèl e mete an òd nou. E n ap salye Doktè Jean Bertrand Aristide ki se chouchou pèp ayisyen an, spesyalman chouchou pa nou. E n ap salye komite egzekitif an, Fanmi Lavalas la k ap fè yon bon travay serye. e tout militan de baz Fanmi Lavalas e lèzòganizasyon de baz Fanmi Lavalas, tout moun ki dakò pou yo kanpe goumen nan peyi a. E n ap pwofite pou nou salye tout chofè motosiklèt yo, tout motosiklis, e salye tou e tout lòt sendikalis serye ki dakò pran pozisyon pou batay pèp la. Nòmalman nou se Civil Moto, prezidan KCML, prezidan sendika chofè moto yo. Kòman, ki premye evalyasyon, ki premye bilan nou fè de grèv, premyè jounen grèv la jodi premye fevriye a? E fò m di w byen kanmarad PM, n ap ba w sa kòm scoop an tèm enfòmasyon. E w ap wè nan premye lè yo maten an, sa vle di depi yè swa pou te rive maten an nan dispozitif nou te pran yo, w ap wè pa t prèske gen motosiklèt nan lari a. Men sepandan gen ministè enteryè a ansanm avèk responsab CAS la, avèk sekretè jeneral Palè Nasyonal la, yo gen yon ekip nèg motosiklèt manm phtk, yo bay chak nèg sa yo 2500 goud, mande yo pou yo pran lari a lè l fè klè. Ou ka remake kounye a kòmanse gen kèk moto anplis nan lari a. E n ap di byen nèg sa yo nou wè k nan lari a, yo pa sendike, se de ti raketè, toujou gen raketè nan tout sektè nan peyi a ki dakò piye peyi a, pran lajan sou do moun. Men ou ka remake jiskaprezan, sou volim moto ki te konn gen an pa gen volim sa, sa nou wè yo se nèg yo peye e anpil ladan yo touye nèg konn ap kondi pou nèg G9 yo, konn ap bay gidon pou gang, konn ap kondi pou gang. Ebyen nan sans sa nou menm chofè moto yo n ap kontinye fè mobilizasyon nou, n ap kontinye, nou pral chanje estrateji kounye a tou, paske nou te di se de moto estrateji sèlman n ap gen nan lari avè frè jounalis nou yo, nou gen kèk moto nou mete a la dispozisyon pou pèmèt ke yo rive kote yo pa ka rive a pye, enben jiskaprezan nou ka di w nou a 90 pousan de reyisit grèv la paske w ka wè lekòl ki se yon motè, pa gen yon lekòl ki fonksyone, faktori yo ou wè yo oblije rete pòt fèmen, e w ap gade menm mache piblik yo, se youn youn ti machann ou wè avèk konpayi sekirite yo kòm gen de obligasyon yo fè ajan sekirite yo, yo pran wout la a pye kanmenm. Enben kidonk nou ka di nou premye jounen an nou deja nan lè n ap pale avè w la kanmarad PM ki se 8 è ak kèk minit, nou a 90 pousan de reyisi grèv la nan tout 10 depatman. M panse nan sans sa a, n ap kontinye di popilasyon an ret lakay yo paske nou pa gen kòb pou nou al peye kidnapè. Nou di fòk dwa konstitisyon an li respekte, fòk konstitisyon an respekte, asavwa atik 134 tirè 2, e sa k fè n ap ankouraje tout chofè kamyonèt, tout chofè bis, tout chofè moto k kòmanse ret lakay yo kontinye rete, non sèlman pou rès jounen jodi a, men pou demen. Kidonk, nan kad jounen grèv la, kòm nou te di nou menm chofè moto yo, lari blanch, nou, lefè ke ministè enteryè, sekretè jeneral palè nasyonal la, a responsab CAS la, se sa l fè, nou an konsètasyon la pou n chanje estrateji a, pou n fè nèg sa yo 2500 goud yo pran pou y al chita kote pou yo manje l, men pa konprann yo ka vin kraze grèv la nan men nou. Kidonk, nou sèmante 77 fwa 7 fwa. Nou menm moun Solino ki se moun lakay mwen espesyalman, m ap pwofite voye yon kokenn chay salitasyon pou yo. E moun Taba m felisite yo pou travay nou wè yo kòmanse fè. Moun Fò Nasyonal, moun Avni Poupla, espesyalman nan zòn Teleko, kanmarad Woy, Dèlma, Pòs Dèlma, kenbe la, pa moli, e n ap di baz Rasta koul! Nou konn ki travay y ap fè nan Poupla. Menm jan tou Fòtine Neyemi, travay w ap fè nan Solino e Nazon an, ansanm ak kanmarad Samdi, m panse tab de konsètasyon Solino a, l ap kontinye avanse, n ap kontinye fè travay yo nan kad konsètasyon de lopozisyon. Enben, jodi a, ekip Site Solèy la, m byen kontan reveye yo. Kanmarad PM, fò n di w byen, jounen jodi a, pa gen wout pa bwa. Nou pa gen kòb lè yo kidnape yon chofè moto pou nou. Ou ka remake m felisite kanmarad Kafou yo. Kòman yo te demare nan dèyè pitit nèg bòlèt la ki se yon ti kidnapè. Richie, Richie, Richie Jean Baptiste. Richie Jean Baptiste ki se pitit Eric Jean Baptiste. E papa l gen renome lè moun genyen l fè gwo lajan nan bòlèt li. Di fich la e fo fich. Oswa si l ta gen malè peye w. Pi devan y al kidnape moun nan. Kidonk, moun sa yo se repitasyon sa yo genyen. E m regrèt sa. pou n wè moun LDNP yo tou, depi lontan yo pa t janm twò bon pase sa. Gade kòman Maniga te vin prezidan nan peyi Dayiti. Sa vle di, pati sa genlè lè moun tonbe ladan li, pèmèt mwen sa, se move zak ou fè. M panse jounen jodi an, nou menm, militan de baz, nou menm, sendikalis, òganizasyon popilè, ke l te Sent Elwa Dominik k ap fè yon gwo travay nan sektè tekstil la, nan sektè transpò, ke l te Diklo Beniswa k ap fè yon gwo travay, kanmarad Jozye Merilyen k ap fè yon gwo travay nan kesyon edikasyon an, mesye, chapo pou nou. San konte lòt kanmarad, lòt konfrè ki anndan nan sektè sendikal la, men jodi an, nou fè yon mouvman laj anndan sendikal la pou n met tout grenn senk deyò anndan sektè sendikal la. Egal kidonk, jodi an n ap di, vle pa vle, wè pa wè, nou klè e n di batay la p ap kanpe. Sa se 2 joune damòtisman de grèv. Apre 2 joune damòtisman de grèv la, pèp la pral pase nan lòt faz. E n di, fòk chodyè a chavire kanmarad TL. Sou tout fòm, n ap rive chavire chodyè a paske sistèm kowonpi sa, sistèm peze souse sa, sistèm prezidan kidnapè enkilpe, chèf G9 sa vini, l ap met tristès nan kè tout paran, l ap fè tout paran yo tris, l ap fè tout moun anvi fè kè, anvi fè sik, anvi fè tansyon yo moute depi pitit yo sot nan lari, madanm yo sot nan lari, depi yo poko antre ou rele yo sou telefòn, deja gon konpayi ki pi popilè nan peyi a k ap bay pwoblèm, nou pa vle site non l, ou deja gon pwoblèm kominikasyon, lè w pa la jwenn yon moun ou estrese. Enben kidonk, pou tout rezon sa yo, nou menm moun Lasalin, an depi de tout masak yo fè sou nou deja, n ap di bagay la se kanpe goumen l ye, pa gen fè bak. Pa gen fè bak. Enben, e sa k fè jodi an, ki se premye jounen an, ou wè nan lè l ye, nou gentan fè lòt konsètasyon, lefètke nèg yo enfiltre grèv la nan men nou, apati de chofè moto yo. E n ap di chofè kamyonèt yo, kontinye kenbe la. Kontinye kenbe la, chofè bis ki fè nan tout pwovens yo. Enben, kanmarad TL, avan n fini, n ap di tou, konpliman, konpliman pou moun ki fè pati komite egzekitif Fanmi Lavalas la, moun ki nan kòdinasyon kominal Fanmi Lavalas yo, moun ki nan zòn ki abitasyon Fanmi Lavalas. Kidonk, jodi a e pa ti travay k ap fèt la sou le teren, kanmarad TL. Enben nou di w, zouti sa a, Doktè Prezidan Aristide mete a la dispozisyon nou, ki se radyo timoun, jodi a, nou kwè nan edikasyon, nou kwè nan sante, e pou tout rezon sa k fè tou, Prezidan Aristide, non sèlman li ba nou radyo timoun pou enfòme nou, nou wè li ba nou manman pou kalte papa inivèsite, nou wè li pral ba nou lopital ki depase lòt ti lopital ki gen nan ti peyi sa. Enben kidonk, nou menm nou fyè pou n kontinye kanpe goumen. Nou pa gen pou n fè bak, nou pa gen pou n fè lach, jou delivrans lan pa lwen, e n di, chodyè a, l ap chavire kanmenm, vle pa vle. Bondye beni nou kanmarad TL. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi. Bon, se konsa sitiyasyon an ye e nan peyi a, nan jounen sa a. Donk, se yon jounen, malgre tout manèv, bon, nou konnen pouvwa a kanmenm l ap eseye tante fè kèk manèv, men manèv yo p ap reyisi, menm lè l ap tante entimide moun tou lè yo nan lari an. E bon, men sa pa pa anpeche pèp la pran lari, sa pa anpeche yo e kontinye e mobilize, e donk sa e sa pa anpeche pèp la kontinye mobilize. Donk se konsa nou wè sitiyasyon an ye pou premyè joune premye fevriye, grèv jeneral nan tout peyi a pou egzije Jovenel Moïse kite palè nasyonal. Donk pou ka kidnaping nan ka kaba, pou ensekirite a ka kaba, paske se li menm avèk ekip li yo ki tolere ensekirite a avèk kidnaping nan. Donk se sa, paske objektif lan se efektivman pou fòse l kite. Bon, nou wè de jou an jou tou e ke nan kesyon vwa k ap leve pou di Jovenel Moïse 7 fevriye 2021 an, e lokasyon fini, ou wè, se pa efraksyon t antre, men ou wè yo chwazi e vwa konstitisyonèl, vwa legal pou yo mande w mete w deyò, ou konprann, e se pa menm lafòs yo sèvi, men yo sèvi vwa legal pou mete w deyò. Donk, se sa ki genyen, nou wè Federasyon Bawo Dayiti yo, tout federasyon an, li gen tout bawo nan tout jiridiksyon peyi a. Ok? E se sa, yo on sèl vwa tou yo di Jovenel, e se tout avoka yo. Se avoka ki ladann, se lalwa. Se moun k ap veye aske kòman lalwa aplike. Donk se yo ki ladann li. Yo di Jovenel Moïse, san kondisyon, menm jan w te fè pou senatè yo, donk ou menm palè a fò w bay li. Donk se sa ki genyen. Gen anpil bagay, yo menm tou y ap eseye fè kèk manèv, men manèv yo p ap abouti. Ou y ap eseye sèvi avèk Jean Joseph Lambert e pou fè dyalòg nan otèl Martelly, Taraz, ankò, kote l al fè l la ankò, l deja di w kisa k ap fèt, pou kiyès l ap fè l. Se pou PHTK Michel Martelly. Donk li deja oryante e kesyon sa yo vle di an. Bon, yon moun konsa pa kapab nan ap mande dyalòg. E lè fini ou wè e Aychenèf yo, paske lè masak Lasalin nan, li te di pa t gen masak. Li te di imaj n ap gade yo se imaj 2004. Ou konprann? Donk ou deja wè ki moun sa, èske ou ka pran moun sa vin mete l nan figi w, donk pou vin kraze. Tout sa yo se manèv y ap tante fè. Bon, ou konnen yo menm yo p ap rete san yo pa fè kèk bagay. Donk yo genyen lajan leta nan men yo y ap gaspiye, yo gen yon bann bagay, yo kapab tante fè kèk bagay. Men fas a sitiyasyon sa, rapò de fòs la, wè, e jiskaprezan li nan men pèp la nan lari an, li nan men tout moun ki vle chanjman yo, donk se yo menm ki pou kontinye kenbe rapò de fòs sa pou yo wè kòman pou yo fòse misye kite e palè a, donk se sa ki gen pou e moman sa yo. Donk jodi a se espesyal jan nou di w lan e nou pa pral chita lari a k pral pale, tout kanmarad yo ki nan lari an e k ap siyone lari a tou yo kapab rele bon pou yo di kòman lari an ye, se yon jounen espesyal li ye, ou konprann, donk se lari a k ap pale, se pèp la k ap pale. Se konsa sitiyasyon an ye e se konsa n ap fè bagay la ye jounen jodi a pandan n ap kontinye pale avèk kèk moun ki nan lari an. Paske lari an lòk, anpil kote lòk nan tout peyi a. Okay menm menm yo di w bay sa lòk. Nou pral gade pou n wè kòman pou n jwenn Okay tou nan sans sa ki kapab di nou kòman bagay yo ye nan sid peyi a, nan nò peyi a, tout kote. Donk se mobilizasyon jeneral ki genyen e ki kapab e di nou kòman sitiyasyon an ye nan tout peyi a. Donk se sa nou mobilize.